Soyez bénis par l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Non pa m se David Jean Paul. Se yon plezi pou n ansanm avèk ou sou chanèl sa, nan emisyon sa, pou ke nou kapab fè yon ti koze ansanm. Frè Caleb te mande m pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou ke mwen kapab motive nou, pou ke nou kapab la nan fellowship nou ke nou pral genyen nan wikenn sa k ap vin la. Nou konnen ke la plupart du temps, lè yon moun ap viv nan peyi etranje, li gen bil pou l peye, e lòske gen yon fellowship ki vini, vandredi, samdi, dimanch, pafwa si moun nan dwe soti Kanada oubyen soti un peu plus loin, donk vandredi, samdi, dimanch, e menm lendi, kèkfwa ou pa ka al travay paske trajè a konn long. Pa pli lwen ke semèn sa, mwen pale avèk yon byeneme ki di mwen li pa pral nan fellowship la. Li pa prale, se yon zanmi m, li di m li pa pral nan fellowship la. Lè m mande l poukisa. Rezon an se pa paske l pa gen lajan. Li gen lajan nan men l, ase lajan pou l peye fellowship la, ase lajan pou l peye machin pou l al fellowship la. Se pa lajan ki pwoblèm nan. Pwoblèm li genyen se ke li ta renmen fè yon ti kòb an plis. Li ta renmen fè yon ti kòb paske l gon seri de pwoblèm li genyen ke li ta renmen regle. Men byeneme, nou rive nan fen tan an. E lè nou rive nan fen tan an, fòk nou swiv santinèl nou ki se Papi Frè Pòl. N ap gade kòman sa rive ke Papi Frè Pòl pase legliz la yon tès. E pa gen anpil moun ki reyisi tès sa. Menm jan l di sa, il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Li voye yon mesaj ki di ke pòt legliz la fèmen akoz de sitiyasyon ki gen nan peyi a. E nan dimanch, li la, tou fe tou flam, pou ba nou ansèyman ki dire 3 zèdtan. Ansèyman trè enpòtan. E li di nou pou nou sonje sa. Nous sommes créés, choisis, bâtis pour vivre comme une bougie dans la tempête, dans le vent. Limyè nou pa dwe janm etenn. Menm si tanpèt la ap soufle, menm si van ap soufle, menm si dlo kouvri tèt nou, fò limyè nou toujou limen. Li egzòte nou pou l di nou, nou pran rasin, nou pran nesans nan van an, nou pran nesans nan tanpèt la. Nou pral gen 50 an. Se 50 an nou nan van sa a. Se 50 an nou nan tanpèt sa a. Se 50 an depi lanmè a pa ajite, men nou poko janm koule, nou poko janm bwè dlo, nou toujou ap kenbe. A ou menm ki te deja deside pou ale, m vini pou m di w, mwen menm m ap la. M ap la, m ap fè efò pou m la. E a ou menm ki pa t panse pou ale, m ap di w chanje lide w aswè a. E pa janm kite malè sa rive w pou ke gen yon rankont kote pitit Bondye yo ap la, kote Bondye li menm l ap la. Pa janm gen yon rankont konsa pou frè Pòl janm rate l paske l malad. Non, l toujou la. Depi 50 an, l toujou la nan tout rankont. E l te ba nou temwayaj la, jou rankont kote l pa t ka la a, li fè efò pou l ale, menm lè l rive l malad, yo mennen l lopital, li soti lopital la pou l vini, soti lopital pou l vini pou l ansanm avèk les enfants de Dieu. Si se pou yon 100 dola, paske nan peyi etranje, konbyen kòb y ap peye w pandan yon jounen? Si se pou 100 dola, si se pou 500 dola, si pou yon 1000 dola, ann di se yon gwo lajan ou pral fè pandan wikenn sa, kite l. E la nan fellowship sa. Ou dwe la paske Bondye ap la. Ou dwe la paske pitit Bondye ap la. Ou dwe la paske se yon randevou. Si w pa la, w ap rate gras la, w ap rate benediksyon. Mezanmi, gras avèk benediksyon gen plis valè ke lajan. M ap pwofite pou m di a frè Caleb mèsi paske l pran tan pou ke l motive tout moun pou yo la. Nou bezwen moun jodi a k ap raple tout moun nan ki tan nou ye. Nou pa nan tan pou n ap rate fellowship. Nou pa nan tan pou n ap rate retrèt. Nou pa nan tan pou n ap rate vini ansanm nan. Paske nan pèfeksyon an, vini ansanm nan se yon etap li ye. Fò nou vini ansanm, fò n rete ansanm, fò n travay ansanm. N ap tann tout moun vandredi a 7 è, nou pral gen yon adorasyon k pral bouyi. Vandredi n ap la, samdi maten n ap la, samdi swa n ap la, dimanch n ap la. E n ap gen yon tan kote nou pral manje le corps de Jésus-Christ. Hein? Nou pral manje le corps, n ap bwè san Jezi. Poukisa? Pou ke nou kapab gen lavi. Vini avèk pwoblèm ke w gen, vini avèk tèt chaje, vini dans la maison de Dieu. Nou sonje mesaj sa ke Papi Frè Paul te ba nou dènyèman, kote l di nou, lakay Bondye lè w vini, fò w toujou espere jwenn yon bagay, paske w se lakay Bondye. Yon gerizon, yon delivrans. Pwoblèm ou genyen an, fòk ou ale nan basen gras la, basen benediksyon. Ou bezwen yon delivrans pou lavi w. Vini nan fellowship sa. N ap raple w, fellowship sa, se yon fellowship d'octobre, se yon week-end d'action de grâce. Se yon week-end pou n fè lwanj pou Bondye. Pa week-end pou n vin mande Bondye anyen. Week-end pou n fè lwanj pou Bondye. Paske l ba nou laverite, paske l ba nou lavi, paske l toujou ap pran swen nou. Si lè sen an Ayiti ap fè efò, yo menm, menm lè peyi a pa bon, menm lè pa gen gaz, menm lè pa gen manje, pou yo ale nan yon fellowship, pou yo fè de sakrifis pou yo la, se pa ou menm ki gen djòb, ki di akoz de djòb ou, ou p ap ka ale. Fè yon efò sou tèt ou. Fè Bondye konfyans. Vous êtes créés. Vous êtes choisis. Vous êtes bâtis pour vivre comme une bougie dans la tempête, dans le vent. Se sa w ye. Ou se yon moun ki kreye, ki chwazi, ou se yon moun espesyal, ki chwazi, ki bati pou viv tankou yon bouji. P ap janm gon maten n ap leve, epi tout bagay pral fasil pou nou. Pa janm gon maten n ap leve epi nou p ap gen okenn pwoblèm. Si w panse w chaje ak pwoblèm, gon moun ki gen plis pwoblèm pase w, men k ap la nan fellowship la. Hein? Gon moun ki gen plis pwoblèm pase w, k ap la nan fellowship la. Gen yon moun k ap kite plis bagay pase w pou la nan fellowship la. Se yon week-end d'action de grâce. Legliz la deside sa, Bondye deside tan sa. Gen de tan, se de tan sakre. Pou m fini, m ap ba w yon temwanyaj. Gen yon frè ki te nan legliz de Douya. E chak fwa Papi Frè Paul al legliz Douya, li wè frè sa, li wè se yon frè ki bezwen gras, se yon frè ki bezwen benediksyon. E gen yon maten, alò plizyè fwa l ale legliz la avèk entansyon pou l bay frè a yon gras, ba l yon benediksyon, enpoze lèmen, vide lwil sou tèt li pou kominike yon gras ba li. Sètènman Bondye met sa nan kè l, mete sa nan lespri l, espesyalman pou frè sa. Men plizyè fwa l ale, li pa janm wè frè a. Si l parèt nan sèvis la, byen bonè, frè a vini byen ta, e avan sèvis la fini, l gentan ale. Papi Frè Paul pa janm ka rankontre avè l. E yon fwa, Papi Frè Paul deplase espesyalman pou l ka jwenn frè sa, men l pa ka jwenn li. Ou konn sa k pase avèk frè sa? Li te dwe nan yon rankont, epi li menm, l al pran swen kochon l. Paske l di, ekout, rankont sa, se trè byen, men mwen m gen kochon m pou m al pran swen. Menm jan ou menm, ou gentan di, se trè byen, wi, fellowship, etsetera, men mwen menm m gen bil pou m peye, fò m al travay. M pa ka pèdi djòb mwen, m pa ka pèdi travay mwen. Ou byen pale, ou pa mal pale. Sof ke, w ap pèdi yon gras, w ap pèdi yon benediksyon. Frè sa nan travèse lari pou al pran swen kochon. Yon machin rankontre l pou di l, sa w ap fè nan lari a lè sa a? Se pa plas ou sa. Machin nan frape l, li mouri. M pa di gen machin ki pral frape w. Se pa sa m di. M pa di w gen machin ki pral frape w. Men gon bagay w ap pèdi. E lè w pa la kote Bondye ap aji, lè w pa la kote Bondye ap move, lè w pa la lakay Bondye, lè Bondye ap beni, ap bay gras, ou anba malediksyon. Hum? Paske lè Bondye ap beni, se sa nou li nan Sòm 133, li di, Oh, voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. Ou dwe santi ke l bon, li dou, li agreyab pou demere avèk frè yo. Pa pou pase non, pou kouri nan fellowship la, pou rive an reta, pou rive samdi, pou kouri vin pran sentsèn. Mezanmi, kretyen sentsèn yo, fò nou chanje, nou alafen dè tan. Fellowship la ap kòmanse vandredi a 7 è, fòk ou la avan 7 è, fò ap chofe, fò vini avèk rès sen yo, hein. Poukisa? Paske l bon, li agreyab, li dou pou frè yo demere ansanm. Poukisa? Se tankou lwil presyez ki repandi sur la tête, descend sur la barbe, sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là, dans la réunion des frères, là, pandan fellowship sa, que l'Éternel envoie la bénédiction, lavi pou letènite. Ki bò Bondye ap voye benediksyon? La kote frè yo reyini ansanm. Non, pa pandan w ap travay la. Bondye p ap voye benediksyon la kote w ap travay la. Ok? Bondye pa prevwa w pral travay. Bondye pa gen plan pou ou pou al travay. Li gen plan pou ou pou nan fellowship la, pou nan retrèt la. Mwen, m ap ansanm avèk les saints de New York, les saints de Boston, les saints du Canada, les saints de Maryland, les saints de North Carolina, n ap nan New York. Tout le Nord, toutes les assemblées du Nord pral reyini nan New York. Ou menm ki nan Nò a, fòk ou la. Pèsòn moun pa dwe ret dèyè. Fò mari, madanm, tout moun la. Ou menm ki nan Florid la, ke w soti nan Boston, ke w soti nan Naples, ke w soti nan Miami, ke w soti nan Orlando, ke w soti nan West Palm Beach, kèlkepa kote w soti an Florida, n ap reyini ki bò? N ap reyini nan asanble yo. Fòk ou la nan fellowship la. Pandan wikenn sa, vandredi, samdi, dimanch, se pa tan pou travay. Tan sa, se yon tan apa, yon tan konsakre. E se la nan rankont sa ke Bondye ap voye benediksyon a lavi. Bondye pa prevwa benediksyon pou ou pandan w nan travay la. Bondye pa prevwa benediksyon pou ou pandan w rete lakay la. Se la ke Bondye ap voye benediksyon avèk lavi. A tout sen k ap koute nou an Ayiti, a cyber, n ap gen yon fellowship un peu partout, chak moun resevwa rekòmandasyon ke le comité de survie voye pou nou. Epi an nou tout ansanm, pandan se 3 jou, an nou reyini ansanm pou nou fè lwanj pou Bondye. An nou reyini ansanm pou nou fè monte vers Dieu des cris de louange. An nou fè lwanj pou Bondye pandan jou sa yo. An nou manje yon mòso pen ansanm. An nou dòmi ansanm. Alelouya. An nou manje le corps de Jésus-Christ. An nou bwè san li. E an nou pran fòs pou nou ka kontinye mache. M ap fini pou m raple w ke nous sommes créés, choisis, bâtis pour vivre comme une bougie dans la tempête, dans le vent. Se te Pastè David depi Boston ki te voye ti pawòl ankourajman sa yo pou ou. N ap ankouraje Pastè Caleb e tout ekip ki ansanm avèk li k ap travay pou ede w pou w ka sonje rankont sa yo. Menm jan si te gen yon match foutbòl, si te gen yon match bòks, t ap gen moun ki t ap vin la pou di w ou pa ka rate match sa a, paske se yon kwazman ekstraòdinè ki pral fèt ant de moun, eksetera. Bon, mwen m vin di w ou pa ka rate tan sa a, paske gras pral desann, delivrans pral bay, demon pral chase. Gen moun ki pral soti nan fellowship sa a avèk yon gras ekstraòdinè, avèk yon onksyon espesyal. Gen moun, tout moun ki rantre nan fellowship sa a dwe soti avèk lwil nan lanp yo pou dife yo toujou ret limen, pou bouji a toujou ret limen. Alelouya! Ret limen ankò pou 3 mwa ankò, ret limen ankò pou 1 an ankò, ret limen ankò pou jiskaske Jezi retounen. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. M ap tann nou nan fellowship la. Kèlkepa kote n ap ye, kèlkepa kote n ap ye, nou tout ap reyini ansanm nan yon menm lespri, nan yon menm pawòl, nan yon menm gras. E sa ap bèl lè nou tout ansanm ap koute Papi Frè Paul ki va pote yon pawòl oubyen yon lidè ki va pote yon pawòl. N ap gen je nou fikse sou Cyber pou nou wè ki pawòl k ap sot nan kwizin nan. E n ap konseye a tout moun ki te deja deside pou la, ann ale nan fellowship la. A tout moun ki te gentan di yo pa prale, tankou zanmi sa ki te di li pa prale, m panse videyo sa ap enpòtan pou l tande l, li dwe la. Se yon obligasyon pou l la. Nou pa ka rate rankont sa. Paske nenpòt lajan n ta ka depanse pou n al nan rankont sa, nenpòt lajan n ta ka kite pou n al nan rankont sa, pa gen pèsòn moun ki ka ranplase, ki ka konpare sa avèk gras, avèk benediksyon, avèk lavi ke Bondye ap voye. E sitou, sonje m te di w, frè sa, li rate gras sa yo, li rate benediksyon sa yo, e yon machin frape l, li mouri. Pa kite sa rive w. Vini pito pou w kapab jwenn yon gras. Soyez bénis par l'Éternel qui a fait les cieux et la terre.